Chak jou m ap atriste la. Men kilè sa ap fini non. Hello, sa k pase? Se Willem Star Meli Melo, se toujou yon plezi pou m rejwenn nou sou Medya Tout Kote. Jodi a nou genyen yon atis Nòdwès avèk nou. Donk, misye k ap evolye pafètman byen nan domèn mizik lan. Nou pral fè ti pale avèk li, m panse ou pral gen detay yo, ou menm k ap swiv nou la. Pa bliye, toujou sipòte travay sa pandan ke w ap pataje kontni nou yo nan tout gwoup. Si w poko abòne avèk paj Medya Tout Kote a, fè sa yon fason pou w pa janm rate notifikasyon. Nou la sou gran bakòp MVP Wireless ki twouve l nan 290 rue Dumarsais Estimé. Ou menm ki bezwen yon bon iPad, yon bon telefòn, yon bon chajè orijinal, ou bezwen yon bon anpoul rechajab ki ka ba w tout nwit lan, se MVP Wireless li ye ki twouve l nan 290 rue Dumarsais Estimé. Epi se yon sipò tou de Gary Quality Services ki twouve l boulevard Jovenel Moïse, ba de la ville, anfas a rue Paula Serville. Nan kesyon enpresyon se yo menm ki wa. Enpresyon sou mayo, badj, plak donè, kalandriye, ou gen biznis ou bezwen fè blòk resi pou biznis ou, se Gary Quality Services ke l ye. N ap pran yon kout poz, epi n ap tounen. Yo, Liloud, se yon plezi menn pou m genyen w sou Medya Tout Kote. Kòman nèg ye? Bonswa, Willem Star Meli Melo, bonswa tout fanatik Medya Tout Kote, bonswa tout fanatik Liloud. Jodi a se yon plezi pou nou ansanm sou plato a pou nou pataje dè zide, dè enfòmasyon tout moun ta anvi konnen. Bon, m panse jodi a n ap konnen kèk sa n ta anvi konnen, sa tou e pou sa n plase la avèk Willem Star tou. Bon, se yon plezi. Monchè, e jan w wè m di l lan, se vrèman yon plezi. Donk, pa bliye nou menm Medya Tout Kote, nou genyen zye n sou sa k ap pase nan sektè kiltirèl la nan depatman Nòdwès lan. E pami moun k ap evolye yo, ou se youn nan yo. Vwala poukwa jodi a mwen envite w sou plato a. Men pou n avanse, kòman w kapab fè yon prezantasyon de Lil pou moun k ap swiv nou la? E pou m fè yon prezantasyon de Lil Wood, non pa m se Hilaire Woodson e mwen se moun Pòdepè, ri Lopital, men nou fè tan anba lavil tankou ki se dèchè nasyonal tou. Nou se timoun Pòdepè, nou te lekòl lise Tertulien Guilbaud. Nou tèmine etid nou, jiskaprezan nou ap evolye nan mizik la kòrèkteman, bon, m panse n ap rive kanmenm. Trè byen. Donk, èske ou kapab di moun yo kisa ou reyalize kòm pwojè deja? Bon, kisa m te ka di moun yo? Annatandan, nou poko gen twò gran pwojè n reyalize, men a l'avenir nou panse n ap vini ak kèk bagay, ak kèk bagay kanmenm k ap fè moun yo plezi paske jiskaprezan la nou kòmanse fyè. Nou ka poko reyalize gran bagay men depi nou kòmanse gen moun k ap fyè de ou, fyè de travay ou, m panse sa se yon bèl bagay li ye. Wi, e m konnen resamman ou sòti yon mizik la, men èske avan mizik ou sòti a, jis avan n al chèche konnen plis detay nan mizik ke ou sòti a, èske ou pa t genyen de mizik ou te reyalize avan? Wi, te gen de mizik m reyalize avan, te gen, pase m fè anpil mizik, men lòt, e mizik sa k plis koute, mizik sa k, e ki lè m ap vini an. Men, sa vle di, lè w di ou poko reyalize twò gran pwojè, èske se paske ou estime mizik yo pa hit nan yon sans ki fè w di l? Paske anpil fwa, si w ap fè mizik, gen de atis ki konn pretann depi mizik lan pa hit, se ke kòmsi li manke yon bagay, se ke mizik lan pa fè efè, men se pa sa ditou. Men poukisa se konsa w chwazi lage l menm? Bon, mizik yo, sa k fè, mizik yo m toujou ekri, depi m ekri mizik yo m toujou panse y ap hit wi, paske Pòdepè manke yon bagay, tankou si Pòdepè gen 5 oubyen 10 nèg tankou w, m panse tout mizik e atis, t ap gen anpil atis ki t ap gentan hit, gade kijan Okap ye nan moman an. Moun Okap yo kanpe dèyè atis yo, epi y ap pouse atis yo, moun Pòdepè se lè, m ka di se lè sa vin twò bon wi, yo vin kanpe avè w vre, men oparavan la ou pa ede pouse. Ok, men kòm atis, èske objektif premye an se hit dabò oubyen se fè mizik jisteman pou kominote a konsome, pote mesaj? Bon, m panse hit la enpòtan paske tout tan hit la ap fèt tou, mesaj yo w ap ekri a l ap rive sou moun, l ap rive sou moun yo pi rapid, jan moun yo ta renmen konnen, tankou sa w preche a fò moun yo ap viv li, fò moun yo resanti sa k ap fèt la. Tankou la fò m di w m fyè, m kòmanse fyè kanmenm de mwen paske jan mizik la ap pase la, sa fè m fyè, m santi m kontan anpil. Ok, nou pral pale de sa toutalè, men kòm atis k ap fè mizik jodi an, ki pi gwo vizyon Lil Wood gen? Pi gwo vizyon m gen se fè yon bagay ke okenn nèg potko janm fè nan etchenmay sa paske m gen yon gran vizyon pou m reyalize anpil bèl bagay nan mizik. Bon, m ap priye Bondye pou tout bagay yo vini. E bon, rapid vit, n ap antre nan detay yo sou dènye pwojè ke ou sòti a. Fè on ti pale n de li non. Fè on ti pale n de pwojè sa a. Pwojè sa, bon, m kapab di se on pwojè Bondye ki voye l wi. Tèlman pwojè sa, bon, m pa konprann menm. Ki tit mizik la ankò? Kilè sa ap fini? Ok, kilè sa ap fini? E kòman ide a vini? Fè on ti pale piblik lan de sa. Kòman ide a vini? E ou menm kòm atis, ki enpak kòmsi ou swete pwojè sa fè sou piblik lan? Bon. Kòman ide a vini dabò? Ide a, men kijan ide a vini. Se sa k ap pase atravè peyi a. Tout sa k ap rive yo, nou pran yo, nou tande, nou gade, epi nou wè tout sa nou ka fè. Pase mizik la, kijan m te ka di sa ankò? Tankou nou plis fè ba yo, tankou ba yo ap pase devan zye nou, men pa gen moun pou ki chante yo, nou chante yo pou nou fè moun chante yo, paske gen trè bèl, yon trè bèl mizik, men, yon trè bèl mizik. Men ki enpak ou ta renmen kòmsi mizik sa fè sou piblik lan? Bon, enpak m ta renmen mizik la fè, paske mizik la gentan fè anpil enpak, moun ap kriye, moun ap di konsa m fè yo tris, se pa mwen ki fè yo tris, se sa k ap pase nan peyi a vre. Moun ap kriye, e pa mwen menm ki koz. Se tout sa, ou ka wè tout moun ap, y ap chire rad mwen, y ap bat mwen nan mizik la, sa vle di mwen m reprezante Ayiti nan mizik la. Tout sa Ayiti ap pase yo la, e mwen tout sa m ap pase nan mizik la, sa vle di e konsa Ayiti ye la, y ap bat li, y ap bagay li, epi moun ap, bon, peyi a ap. Donk, fè on ti pale non menn, konbe tan sa pran ou kòmsi pou ekri pwojè sa e answit antre an stidyo pou reyalize mizik la? Bon, pou m te reyalize mizik sa, m kapab di se prèske nan 2 jou, nan 2 jou m reyalize mizik la, paske m te gentan gen mizik, m te gentan gen mizik la, m te kòmanse ap ekri. Apre sa m di, e, jan bagay ap dewoule la, te m pran chans, e, pou, te m pran chans gentan fè mizik sa, paske m panse mesaj la ka plis rive sou moun yo nan moman sa. Ou pa vle tan pase. M pa vle tan pase, epi m jis, m te gentan gen mizik la, m te kòmanse ekri, epi m tou moute kot G-Way nan MHL, m moute kot G-Way, m al pale sa avè l, epi nou frape mizik. Epi nan jounen an menm mizik la tou fini. Mizik la fini, Joey di l ap voye mizik pou mwen nan aswè, epi li pa voye l pou mwen nan aswè, nan demen swa l voye, epi m te gentan ap reyalize videyo a avèk Bestlin, se yon bèl estidyo nan Pòdepè. Misye gentan, misye ede m jere videyo a, epi nan lendi, nou frape tizè a, epi men kijan pèp la vin kòmanse resevwa mizik la. Trè byen. Bon, m panse ke n ap pale de yon pwojè, li enteresan kòmsi pou n ta fè moun yo fè yon ti dekouvri, yon ti bagay nan pwojè a, men aprè sa, rès la nou pral kontinye gade l sou YouTube. Al gade l. Ayiti, gade wout ke pè dèzanti. Anndan w gen plis ke 1000 bandi. Pa kwè w nòmal sa k fè m anvi konn kijan w santi w la. 220 an moun still ap met manje nan kantin ba w. Èske n pa wont mesye? Èske pou sa Desalin ka pran t ap goumen la vre? O bon Bondye. Èske n pa wont mesye? Nou kite y ap manipile n bliye lè tèt ansanm nou fò vre. Lekòl vin san valè nan nou. Nèg yo fèmen lè l vle pou vri kidnapin ban nou. Wo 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 Tèlman panse m de pa fini. Gad pa ka tann nou peyi m pa ka manje. Olye de ri chak jou m ap atriste la. Men kilè sa ap fini non. Jezi w mèt vini pran. Vwala, e mesye dam nou tounen, e avèk nou se toujou Lil Wood, youn nan bèl atis nou genyen nan depatman Nòdwès lan. Se avèk li n ap fè ti pale la maten an nan sou medya tout kote. E donk, mizik sa ou sòti an brother. E èske kèlke pa, e kòmsi ou reyalize e gen yon chanjman li kapab pote nan konsyans moun yo? Bon, chanjman se nan nou menm li ye menm. Se nou menm ki pou chanje peyi a. Pa gen moun k ap vin chanje peyi a vre. Paske pa gen moun ki renmen tèt pa yo plis ke yon moun vre. Tout moun se yo pou renmen pwòp tèt pa yo avan. Se tout chanjman ki pou fèt, se nou menm pou ki met men pou chanje peyi a. Pa gen moun, pa gen blan k pral vin chanje peyi pou nou. Se nou ki pou chanje l. Yeah. Men èske mizik sa tou sòti an se yon mizik ki anonse yon lòt pwojè ou pa? Bon, nou gen anpil pwojè, nou p ap kouri di konsa nou pral fè albòm mixtape, men n ap plis gade kijan n ka rive sou sosyete a avan ak de mizik, epi apre sa, si gen bagay pou n fè pou nou jere tout bagay. Ok. E li toujou, mwen menm pèsonèlman, m toujou bay posiblite, lè m gen atis sou plato mwen, si l estime gen yon bagay li ta renmen di a piblik lan, li santi ke l pa di, e pou l di l, men èske kèlke pa ou gen yon bagay ou ta renmen di a piblik lan, ou panse ke ou pa di la, w ap di l? Sa m ta vle di a piblik la, m ta vle di piblik la konsa, ret kanpe dèyè atis nou, paske nou gen yon bèl atis nan men nou, ret fokis avè m, paske nou gen anpil bèl pwojè k ap vini. E rete branche, kontinye pataje tout pwojè yo, paske nou gentan wè ki atis nou genyen, pataje, fè lwanj, paske nou pral gen bagay nan men nou, sa se yon ti goute li ye toujou devan sa k pral genyen. Trè byen. E si w gen yon mesaj w ap lanse bay tout jèn atis menm jan avè w ki nan depatman Nòdwès lan, se kisa l ye? Yon mesaj m te ka lanse bay tout jèn atis ki nan depatman, sispann a egoyis la mesye, nou twò egoyis, pa fè twò egoyis pase nou poko rive, nou poko menm, nou poko rive kot nou vle rive a nou tout gentan panse n atis, tout moun, tout nèg nèt, se kolabore, si nou tout kolabore, m ap pataje pou ou, w ap pataje pou mwen, nou tout met tèt an nou ansanm, bon nou tout son dal nèg ki fò nou ye nan. E menm jan jodi a, anpil moun ka wè jan de atis Kap Ayisyen, atis Okay, jan nèg yo ap kolabore. Tout nèg yo antann yo, men Pòdepè, tankou tout nèg panse yo gentan gwo atis. Sa poko rive la, yo gentan panse gwo atis. Pa gen bagay gran atis. Sa vle di kèlke pa ou estime gen ipokrizi nan game nan. Donk w ap mande nèg yo chanje sa. Vil sa gen anpil ipokrizi nan atis sa yo tou. Vwala, vwala mesye dam. Avèk nou se Lil Wood, se yonn nan atis nou genyen nan depatman Nòdwès lan. Nou t ap fè ti pale ansanm avèk li. E ou menm ki pa t genyen detay yo konsènan atis lan, m panse ke ou sot byen enbi pa rapò a sa ke sot pale la nan show an sou medya tout kote. Donk pa bliye toujou sipòte atis yo sou tout platfòm yo, yon fason pou yo konekte ansanm avèk ou. Yon fason pou yo ta konekte, pou yo ta ret konekte avè m, m panse se nimewo telefòn mwen se 32 97 34 19, Sou YouTube se Lilwood le Dominateur, TikTok Lilwood le Dominateur, e Instagram tou Lilwood le Dominateur. E apre sa ankò, bon, m panse se konsa menm. E vwala mesye dam, alò jan mwen te di l, m panse nou byen edifye de atis lan, kontinye sipòte l sou tout platfòm yo. Ebyen, pa bliye teknik lan, moun ki t ap jere l se Ton Liben, se misye ki toujou jere teknik lan pou nou. Epi se toujou yon plezi pou n vini avèk de atis sou platfòm nan pou ou. Alò nou espere ke ou te pran tout tan w, ou te pran san w pou w konnen mye atis ke nou te gen avèk nou jodi a. Se Williamstar Medy Melo, m ap ban nou randevou pou yon nouvèl videyo.